Si ta gen moun ki pran kòb Michael e ou menm, si m voye 12 700 dola bay Michael, se ou menm, ou menm ansanm avèk Fly Services ou a scam, nou ogmante vwayaj yo sou timoun yo, nou vire. Ou wè m pa vle pale bagay sa, fè espò pa vin pran pòz kaka w la pou m bagay. Paske vwayaj yo se 1500 dola yo ye, nou fè timoun yo peye 5000 dola pou vwayaj. Vwayaj yo se 2000, 1500. Hein, nou ogmante kòb la sou timoun nan yo. Nou pran pòz nou fè Michael vwayaje gratwitman, pandan se tan Michael peye pou vwayaj la. Ou pran ti kòb la nan men Michael ou leve l, ou leve kòb la Sendomeng. De tanzantan li ba w yon bagay, de tanzantan li ba w yon bagay, de tanzantan li ba w yon bagay. Kounye a e mwen ou bezwen akize? Non, li pa bèl. Si Michael ta ap plenyen konnen e pou ou l ap pale, e pa de mwen Michael ap pale. Paske mwen menm mwen voye tout lajan e lanati wè m voye 12 700 dola bay Michael. Gen kote Western Union bloke m mwen voye ladan l sou non w Sendomeng. Ou pa ka fè sa. Pa fè bagay konsa.